Gen moun se koulè a, gen moun se lajè a. Men kisa yo dwe konsidere vrèman lè y ap achte yon òdinatè? Hello tout moun, m kontan avèk nou. Sa fè anviwon yon mwa depi m achte yon nouvo òdinatè, men jis avan m prezante w li, an nou pale de kèk paramèt m jije ki enpòtan ki ka ede w chwazi yon bon òdinatè. Ou ka toujou anvi gen yon òdinatè, men avan, ou dwe panse a ki bezwen w ap gen pou li. Lè m pale de bezwen, m plis panse a pwofesyon ou, ki zouti ou itilize nan pwofesyon sa. Bezwen yon pwofesè diferan de yon enjenyè, li diferan de yon moun k ap fè montaj videyo, yon avoka, ou menm yon antreprenè. Lè w ap panse a bezwen w, li rekòmande ke w fè sa sou yon entèval de 3 zan pou pi piti. Lè ou fin idantifye bezwen w, ou dwe konnen ki zouti ou itilize pou fè travay ou yo. Men kèk egzanp. Si w se yon enjenyè sivil, li pwobab pou w itilize AutoCAD, Autodesk oubyen SketchUp. Si w edite videyo, ou ka itilize Premiere Pro, DaVinci Resolve, Final Cut. Si w gen yon studio recording, ou ka itilize FL Studio, Pro Tools, Logic Pro. Lis la long. Si w fè motion graphic, li posib pou itilize After Effects ou Cinema 4D. Yon web designer konn itilize Figma ou Photoshop. Yon graphic designer itilize Photoshop oubyen Illustrator. Yon fotograf itilize Lightroom, Bridge. Yon devlopè menm, opsyon yo anpil. Sa depann de espesyalizasyon li. Li ka bezwen itilize kit JVM, JDK, Android Studio, etc. Sa yo se jis kèk egzanp yo ye. Men li enpòtan ou menm bò kote pa w pou fè yon ti rechèch pou konnen egzakteman kisa w ap bezwen. Lè ou fin konnen zouti yo, li enpòtan pou konnen kisa zouti pa w la ap bezwen pou fè travay ou an byen. E fason nou kalkile sa nan enfòmatik se CPU, RAM, SSD, ki se stokaj òdinatè. Anpil moun rele bwat sa CPU, men CPU a menm se yon ti pis ki twouve l anndan bwat sa. Se li menm ki sèvo òdinatè a. Tout kalkil, tout operasyon yo fèt pa li menm. Li divize an sa yo rele core e chak core gen sa ki rele thread. M pap antre nan twòp detay sou pwosesè a, men tout sa ki enpòtan pou konnen se ke toutan li gen plis core, li pi bon. Menm si yon pwojè twouve l sou òdinatè w, pou ouvri l nan yon pwogram, ou oblije chaje l nan memwa la. La m ap pale de RAM, Random Access Memory. Se yon espas ki repati an selil, e chak fwa yon pwogram ouvri, li okipe kantite espas ke li menm l ap bezwen an. Li menm, li toujou an entèraksyon avèk pwosesè a. Si toutfwa selil yo plen, w ap wè òdinatè a kòmanse lan. E memwa sa aktif sèlman lè òdinatè sa an mach. Pou stokaj la ankò, li depann de tip de done w ap trete yo. Pa egzanp, tout nouvo kamera yo prèske anrejistre an 4K, 4K, ki vin fè yon minit videyo fasil pou pase a yon jiga done. Li vin enpòtan kounye a lè w ap chwazi òdinatè pou gen yon SSD ki gen ase espas pou kapab stoke tout done sa yo. Si ou renmen jwe game, ou fè montaj videyo oubyen ou fè design 3D, li enpòtan pou gen yon bon kat grafik. Sa nou rele GPU a, Graphic Processing Unit. Se li menm ki akselere imaj yo, fè yo parèt pi reyèl ke posib. M sot bay nou yon lis pwogram ke nou ka itilize selon domèn n ap evolye ladann nan. Men pwogram sa yo, pou yo enstale, yo bezwen yon lòt pwogram ki pi enpòtan, se sistèm d'eksplwatasyon an. E sa li enpòtan anpil. Se vre nan moman an anpil pwogram ka enstale sou macOS, sou Linux e menm Windows an menm tan. Men se pa tout tan. Gen pwogram ki disponib sèlman sou Linux, gen pwogram ki disponib sèlman sou Windows e gen pwogram ki disponib sèlman sou macOS. Pa egzanp, si se yon moun k ap fè design ki itilize Creative Cloud anpil, ou pa ka gen Linux. E m pa ka fè anyen pou sa. Kesyon m te ka poze, kijan m ap fè konnen si pwogram mwen an ka enstale sou sistèm d'eksplwatasyon ke m anvi genyen an? Ebyen, yon ti rechèch. Nou fin seleksyone tout sa ki enpòtan yo. Nou nan faz kounye a pou nou deside sou ki mak òdinatè n ap achte a. Nan faz sa ankò, gen pwogram ou anvi itilize, ou konnen gen mak ou pa ka chwazi. Yon moun ki vle itilize Logic Pro oubyen Final Cut ou menm Motion, sa yo nou konnen w ap bezwen yon òdinatè Apple. Paske pwogram sa yo disponib sèlman sou macOS. Men pou lòt yo tankou Windows ou Linux, ou lib. Men sa depan ankò de repitasyon mak la, paske yo anpil. Top 3 mwen se Dell, Lenovo e Acer. Se sou enfliyans kèk seri ke m renmen ki pouse m al fè rechèch epi m vin konnen mak la pi byen. Men la ankò, ou lib. Lè ou fin konsidere tout sa m sot di w la yo ki baze sou espas, zouti w ap itilize, RAM, pwosesè, si w ap achte laptop, konsidere gen yon bon batri e yon lajè ekran ki gen yon bon rezolisyon. Epi klavye, men ou ka panse a yon koulè ou renmen tou. Pafwa, ou anvi òdinatè, men bidjè ou pa pèmèt ou. Sa fè li vin enpòtan pou konsidere plis sa m sot di w la, kote ou ka jwenn tout sa yo avèk yon bidjè ki lamwatye de yon òdinatè ke w anvi a. Se sa k fè li enpòtan pou fè yon diferans ant bezwen w e anvi w. Kounye a, ann pale de òdinatè ke m achte a, poukisa se li menm m chwazi achte. M gen tout òdinatè sa yo n ap gade la, Yo chak adapte a yon tach espesifik. Pafwa, si m gentan deplase lakay mwen, li difisil pou m fè yon bagay ke m bezwen, si toutfwa sa m bezwen fè a, se pa òdinatè ki ka fè l la ki avè m. Sa fè m deside ranplase tout pa yon sèl. Mac sa n ap gade la, menm si nou wè l Apple, se Linux m met sou li. Sa se yon MacBook M3 Pro. M renmen koulè a, Space Black, paske li diskrè. Anplis, li fingerprint resistant. Sa vle di, menm si m depoze men m sou li, mak la p ap rete. Cool, pa vre? M gen anpil tan depi m ap itilize Windows. Sa fè m konnen Windows anpil. Men pafwa, gen bagay m anvi itilize, m oblije enstale yon lòt pwogram pou li. Pandansetan, gen lòt sistèm ki pèmèt mwen fè yo dirèkteman san m pa bezwen enstale yon lòt pwogram. Pa egzanp, si m bezwen itilize tèminal ki ban m aksè a kòmand Linux yo, m oblije enstale yon lòt pwogram. E 99% nan kòmand Linux yo disponib sou Mac. Donk, yon Mac bon pou mwen. Pandan m ap pale w de Linux ke m itilize anpil, men m itilize Creative Cloud tou. E pwogram sa yo pa disponib sou Linux. M te bezwen yon kote pou m jwenn yon minimòm de tout sa m ap bezwen. M itilize Creative Cloud pou design e videyo, men an menm tan m itilize tèminal mwen anpil tou lè m ap fè pwogramasyon. Anpil fwa tou, tou lè 3 sistèm yo enpòtan pou mwen, paske si m ap fè kou, pa egzanp, yon etidyan gen Linux, li gen yon pwoblèm, fò m ka dekole l. E si yon etidyan gen Windows, menm bagay la, Mac, menm bagay la. Donk, li vin yon sitiyasyon kote ke m bezwen tou lè 3, men kòm m gentan konnen Windows byen e ke m ap itilize Mac, e kòmand Mac avèk Linux pa gen twòp diferans ke sa an tèm de tèminal. Byen antandi, sa pa vle di ke yonn ranplase lòt. Men se sitou nan moman sa yo kote m itilize baz de done graf anpil e baz de done espasyal, done jeyografik itilize anpil RAM e GPU, ki vin fè m bezwen òdinatè ki ka sipòte tout done sa yo. Kounye a, ann gade kisa ki anndan òdinatè sa. Avan m ap di w se yon òdinatè ki pèsonalize. Vèsyon estanda la vini avèk 18 giga RAM, m pase l a 36. Li gen 14 core kòm GPU, jan m te di w la m bezwen anpil grafik, m pase l a 30. E li te vini avèk yon SSD de 500, m pase l a 1 tera, ki vle di 1000. E anfen, yon klavye anglè. Pou mwen menm, se tout sa ki yon òdinatè. Ekran 14 pous, ki pèmèt mwen ka gen sifizamman espas pou m ka travay, ke se imaj, ke se videyo. Vitès dekriti e de lèkti li trè rapid. Ankò, batri a ban m jiska 22 zè tan. Sa ki fè m ka ale nenpòt kote al travay san m pa bezwen pran chajè a. La nou rive nan fen videyo a, m espere ke sa vrèman ede w pran yon bon desizyon lè w ap chwazi yon òdinatè. Si toutfwa se ta sa, n ap mande w bay videyo sa yon like, abòne epi sonje pataje l avèk yon zanmi w konnen ki gen pou achte yon òdinatè. E m ap ba w randevou kote m ap pral teste pèfòmans òdinatè sa pou m ka wè vrèman èske li reponn a atant mwen. A la pwochèn.